Sa k ap fèt? Depi nou wè figi sa, nou tou wè se John Wilter Haiti. Jodi a m vin avèk yon lòt tutorial mouvman pou nou ki se soukan. E sa ke yo rele side flip la. Pou n fè yon soukan se yon bagay ki trè fasil. E mwen ba nou tout prensip yo nòmalman e n ap fè l mouvman pwòp. Ok, kòm nou ka remake nan slow motion mwen fè nan kòmansman videyo a, so nou ka wè lè mwen mate, mwen flechi pye m. So sa ki enpòtan, fòk nou mate. Nou mate, chache bèl somè nou pou nou fè mouvman. Men lè n ap mate a, nou pa mate dwat. Ok, pandan n ap mate, pye nou flechi, jan nou wè nan videyo nan kòmansman, an slow motion nan. Ok, nou bezwen lè nou mate pou nou flechi e pou nou monte. Kounye a la sa k ap genyen pandan n ap monte a, nou pa monte dwat. Ok, nou pa monte dwat lè n ap fenk fè mouvman an, nou toujou fè kò nou fè yon ti lansman nan direksyon n ap fè mouvman an. Si se nan bò goch nou, nou fè lansman konsa. Si se nan bò dwat nou, n ap fè lansman konsa. Sa va depan de nan ki fason, nan ki bò ou ka fè side flip ou a. Ok, nou bezwen pou nou gen somè, nou bezwen pou nou flechi, pou nou monte. E n ap toujou make sure ke tèt nou, si se nan bò goch n ap fè, pou tèt nou pase nan bò goch, nan bò dwat, e tèt nou ap pase nan bò dwat, ok. Epi, pou n fè yon side flip, nan direksyon fè side flip la, fòk nou tonbe nan menm direksyon an. Sa vle di, si mwen mate nan fason sa, mwen sipoze tonbe nan menm fason an. Si mwen mate nan fason sa, mwen dwe tonbe nan menm fason an, mwen pa sipoze bay lòt fasad, ok, pou side flip ki senp lan. Mwen pral fè l pou nou, e m ap remete l ankò an slow motion apre nan fen videyo a, ok. So, m ap fè l pou nou nan fason sa avan, m ap tonbe nan menm fasad la, pou nou ka konprann. N ap gade, let's go. Nou ka wè, mwen fè l, fas mwen toujou rete nan direksyon sa. Li pa chanje, m pral fè l pou nou nan direksyon sa. Nou wè l, mwen tonbe nan menm direksyon an ki pa chanje. Ok, aplike prensip yo, e fò nou sote, nou ka kouri, fè anpil etiman. Pa bliye sa ke mwen di nou an, nou bezwen pou nou flechi pandan ke n ap fè mouvman, e pou nou fè rotasyon sou kote sa, tèt nou ap pase anba, pye nou ap pase anlè pou nou tonbe nan menm direksyon an. Ok, sa se yon side flip ki senp. Epi lè nou vin alèz, n ap ka kanpe an plas pou nou fè l san ke nou pa kouri. So, nan next video m ap vin avè l pou nou, m ap montre nou fè l senp san ke nou pa kouri. Jis kanpe pou nou fè l. Ok, e pataje video avèk tout moun nou konnen k ap fè so perye, ki ap aprann fè mouvman, e pou nou fè yo aprann li ansanm avè m sou chanèl YouTube mwen an. Nou p ap regrèt, yo p ap regrèt, pataje l avè yo, pa kenbe l pou kò nou. Ok, m ap fè l yon dènye fwa pou nou, pou nou ka wè. Baw! John Wilter Haiti, swiv mwen, Team Dance Haiti, frè m yo, ann ale, n ap aprann, n ap fè bagay yon granmoun, Haiti devan. Vrè.